Lè nou ap pale de li a, misye se yon vagabon li ye wi. Bon, pandansetan, bon, w ap pale de Leon, ou renmen wè w chita la pou kò w. Si toutfwa Leon nan te renmen w vre, li te sipoze la bò kote w. E moun ki bò kote w lan la, e li ta sipoze konsidere kòm yon moun ki renmen w. M konprann. Men kounye a la, lè w vin di m tout bagay sa yo la, jis pou w ka chanje ide k nan tèt mwen an, santiman ke m gen pou Leon nan, w vle chanje l, e si w wè sa p ap chanje non. Leon pa renmen w. Leon pa renmen m, li k di w sa? Ou pa mache nan lari a, epi mwen k nan lari a, epi tou, m gen zanmi tou ki nan baz Leon nan tou. Konprann? Leon se yon nèg ki gen fi agoch adwat, agoch adwat. Kilè sa Leon t al fè yon tès ki bagay la la? E, daprè enfòmasyon m tande, yo menm fè m konnen Leon gen sida. Ah bon? Leon gen sida? Wi, Leon gen sida. M pa wè rezon pou ap pèdi tan avèk yon nèg konsa. E nouvèl sa bon, oke. E ou menm ou pa merite sa. Ou konnen m t ansanm avèk yon nèg ki gen sida, epi ou kontinye nan dèyè m toujou. Kòmsi ou pa panse mwen menm tou m ka pran sida sa? Non, se paske m renmen w. Ou renmen m ebyen se menm jan tou m renmen Leon, li mèt gen sida m ap viv avè l ak sida l la. Oh, konn lè moun ap viv pou kont ou baz. Jis pou kont mwen m ap viv la. M gen ti mennaj mwen k konn vin la, men manzè pa janm vle viv ansanm avè m menn. Yeah. Ti mennaj, ou konprann. Ti fanm k ap vin lakay nou. K ap trip. Yeah. Alò m ap pede rele l la tou. Konnen m te di l m deyò, li te ban m nimewo frè l la. Talè wa ba l, wa rele l menn. Lè, bon, sa e verite paske nèg nan baz Leon menm k ap di m bagay la. M pa tou se manti non. Ke m mouri a sida ansanm avè l paske m renmen l. Mwen, mwen m prè pou m ba ou tout verite. E si se manti m ap ba ou, mwen m manti aprè AMK. AMK bon zanmi mouche. Se AMK menm ki di mouche gen sida. Mwen sa pa etone m. Sa pa etone w. Paske sida a se yon maladi li ye, se pou moun li te la, li pa t pou bèt. E m renmen Leon, Leon te mèt gen sida, m ap viv ansanm avè l avèk sida. M pa kache de di w frè, si yon moun pa fè biznis nan peyi sa pandan ou ret ap travay avèk blan sèlman, w ap regle anyen serye frè, w ap regle anyen serye menn. Se mwen menm si m te konnen. Esplike m non brother, kòman sa fè fèt menn? Monchè, m vini, m te kòmanse byen ap byen fonksyone ak patnè an. Pandan n ap byen fonksyone, byen fonksyone, epi toudenkou menn misye vin gon fanm. Men fanm nan, lè l vini, nou pa konn nan pale paske l fèk, m fèk konnen l. Ok. Epi, gon jou, jodi an pandan m, depi fi an la, m wè misye pa ret sou mwen. Mwen, jodi an pandan m annik antre nan kay la, men nan salon m ap antre. Èske si m ap antre nan salon, m oblije ap frape? Jamè monchè, bon viv nan kay la deja. M ouvè pòt la. Se sou ton enkoni. Misye tou voye m anlè, misye mande pou m ba l kay la. Ò, e se sèl misye m te genyen nan vil lan la. M te gen yon frè madanm mwen, m pa t menm konnen. Se madanm mwen ki voye nimewo telefòn li, e sa fè m p ap ka twò rete. Fò m al kot misye. Yo, m twouve l dwòl, ou konprann? M twouve l dwòl anpil, menn. Imajine w annik antre nan yon salon, nèg la tou fache. Se kòmsi li te gen yon bagay pou li te gen pou l te di w, menn. M pa konnen, paske nan yè, nou te byen pwòp, n ap trip, n ap pale, bagay sa yo. Misye gentan di m pa fè travay, misye gentan di m pa fè manje. Konbyen tan m gen la? Ah non, si w wè l annik rete l di w sa, se kòmsi l te gen sa pou l te di w deja, frè. Te gen sa pou l te. Avan m konn misye. Ou di m ou pral andeyò, menn, imajine w, menn, andeyò, menn. Sa w pral fè andeyò, frè? E la m gen moun, èske m ka rete dòmi nan. Baz, kapital se yon lòt bagay li ye, wi, baz. Ou konprann? Si w jwenn, bon, si w jwenn opòtinite nan kapital. Bon, nou menm jenn gason, kòman nou fè ye konsa? M jis ap pwoteje w, ou konnen ou. W ap pwoteje m de kisa? Atò, nan tout moun ki genyen, poukisa se lè nou chwazi vin di m ki gen sida? Bon, se paske l genyen l vre. Paske l genyen l vre? M pa ta vle ou. Ebyen, ban m di w yon bagay. Jan m ap gade w la, w plis sanble moun ki gen sida. Fò m fè yon ti ekate m de ou. Epi w konn sa k pase? Apati jodi a, lè w wè m sou wout mwen, pa vin pètibe m, oke? M tou pale w, pa fè ti. Bèl timoun konsa men nap pèdi tan avè yon nèg tou vagabon men sa m fè pou fanm sa yo konn mwen pa vle l men si mwen pase pale yon men m bay gwo manti sa men mizè pase tou sa m fè sa sanble genlè l renmen li anpil map fon kou kanmenm. M pa konnen sa map kòman map jere bagay mesye Leon sa menm. Mwen manzè renmen Leon sa fòm gen manzè menm. Map fèl bliye sa kanmenm. Ay Dios, anpil tan banm gade menm. Antouka papa. Oh, anpil mesaj wi m gen la. Ti kote byen poze papa. Bon konnen man, fè efò baz, nou fè efò man. Oh, Leon? Yo, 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 sa k pase, sa k pase? Li gentan twò ta, papa. Twò ta. Oh, tout lè sa, m p ap ka rete. Yo, ou ka mete m al mennen m al pran bis. Monchè, chita, monchè. Ann enjoy nou, brother. Ban m di w yon bagay, frè. Yo, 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 ban m esplike w yon bagay. Li twò ta, monchè, paske w konnen fò m pran bis, epi jis a se. Yo, yo, vin chita, monchè, man. Vin chita, baz. Ou mèt chita, frè. Non, monchè. Ou mèt chita. Ban m di w yon bagay. Ou mèt met valiz anba. Ou panse m t ap jwenn ou pral andeyò, jan m ap pale w andeyò, bagay kote fè fredi, anpil pwoblèm, man. M t ap kite w al andeyò, frè. Yo, ou wè nan kay sa m ap viv lan, man. 3 chanm li genyen, wi, baz. Sa k pase? Non sèl chanm mwen viv, wi, man. M pa vle lwe okenn lòt moun chanm yo, baz. Sa k pase? Ou panse m ta pran m di w vin la ansanm avè m, vin nou bwè yon ti byè ansanm pou m ap kite w sòti pou al andeyò, frè? Baz, mwen, kote m prale? Yo, ban m di w bagay. Silans. M pa t ap renmen menm bagay ki te rive m kot pa. Sa p ap rive w, frè. M pa gen okenn moun ki pral. Sa p ap rive w. Ban m di w. W ap viv la ansanm avè m, brother. E nan restoran m nan, w ap travay ansanm avè m. W ap ban m travay tou? M ap ba w kontra, brother. Baz, mèsi anpil, wi. Yo, yo, pa, a, monchè, pa okipe w, monchè. M ap ba w kontra. Okontrè, okontrè, m ap ede w fè tout pwosesis yo, brother, pou w arive gen papye isit. A, monchè, man. A, ou panse m ta pral kite w kite, a. Ban m di w yon pawòl. M pa t ap renmen vin nan kont, man. Baz. Sa k te rive m lòt bò a. Yo, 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 yo. Bay fò akolad, frè. Bon m di w yon bagay w ap pale anpil. Bon m di w yon bagay, monchè. M pa viv okenn moun la a non, brother. Pou kont mwen m ap viv la a. M vin rankontre w nan lari a, panse m t ap kite w al andeyò, frè. A monchè. Met men w la. A monchè, brother. Met poste w la, men jis pa gen sòti ou pral sòti, se kòmsi ou pral andeyò, men. Ti chanm sa, brother, e li k pou ou, men. Se yon ti kouzen m ki te la ansanm avè m, li t ap viv nan chanm. Chanm sa te toujou vid. Ou konprann? Yon ti kouzen m ki t ap viv nan chanm sa. Kounye a, misye, li te gen foli, l al Meksik, ou konprann? Li vle pati, dèfwa moun yo gen foli, men. Li vin gen foli, l al Meksik, li vle antre Ozetazini. Kounye a, l ale, li kite chanm sa avèk tout bagay ki te ladan l, baz. Tout gen kabann, tout bagay. Met alèz la anndan pou ou, met poste w la, frè. Sa lè fou, men. Ban m met valiz, ban m di w, baz. Ban m mete pou ou, baz. Ban m tou gad chanm nan. Vini, vini, men. Ou konprann? Mi wè misye kite bagay sa yo gaye la. Sa w ap ranje w, w ap poze kò w. Non, bèl ti. Ou konprann? W ap poze kò w, frè. Antouka, m pa t ap renmen nan kont nan, men mèsi anpil, wi, papa. Non, monchè, mèt poze w. Mèt poze w, mèt poze w, men. Wè, aprè, demen, wè, m panse demen nou gen dwa sòti, m pral montre w restoran an, m ap tou montre w moun yo, men, k ap travay nan restoran, epi w ka tou travay, baz. Ah, ok. Ou konprann? Yeah, man. Jan m ap di w la, frè. Wè, depi w la ansanm avè m, frè, ou ansanm avèk yon zantray ou, ou ansanm avèk de boul grenn ou, frè. M pa gen dwa janm trayi w, monchè. Pi bon zanmi m ou te ye ann Ayiti, frè. A, ou konnen pou m vin jwenn ou isit, ou pral andeyò, epi m nan kapital, m kite w al andeyò, frè, non, sa p ap fèt. Yo, kòm m wè w swe, men ou gentan ap mache anpil. Ou gen dwa antre anndan, brother, aprè w al benyen, ou chanje w, mete w alèz nan kay la, brother. M cho anpil, ban m al. Mete w alèz. Men franchman men m dekouraje, m fatige menm avèk biznis sa menm. M ap sèvi yon patwon, bagay yo lan, bagay yo lan, pa gen aktivite, tout moun yo kite peyi a, y al Meksik. Sa k al Brezil, al Brezil. Ti nòt sa bon, m oblije pran ti nòt pou lè misye vini pou m ka bay misye rapò detay. Paske franchman mwen menm, misye ap peye m, m pa konn poukisa l ap peye m. Bon malgre sa m te ta fè tèt cho la fwa dènye li bezwen lòt grenn moun yo. Sa t gen la m te ka fè l pou kò m avèk lòt grenn moun yo ki la. Ok bon, ban m fè rapò a m voye bay misye e tout menm. Sot benyen la, m fre. Sa w gen nan lavi sa mesye? Gen bon zanmi toujou wi. Nèg la wè m nan lari l pran m, epi lòt la mete m deyò. Antouka, m ap swiv misye, m wè. Kòm li te di l ap fè m jwenn yon travay, fò m pale a misye. Leon! Leon! Hey! Sa la? Hey, m te bezwen pale ansanm avè w wi, bro. M gentan fin benyen la menm. Yo, ou te di m bagay travay. Èske nou pral gade l jodi an? Paske ou te di m gon yon restoran ou ka mete m travay ladan l. Yeah, yeah. Paske ou konnen m gen madanm mwen, nòmalman ou konnen nèg lè w vin nan lòt peyi menn fòk ou fòk ou fòk ou fè yon jan manke madanm ou. M ta renmen fè kòb menn manke madanm mwen. Non, non, bon, m te gentan pale ansanm avè w, m te di w m gon restoran, jis m pral fè w travay ladan l, ok? M pa wè gen okenn pwoblèm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Depi ou gentan la ansanm avè m, jis tout pwoblèm petèt ou te konn genyen, ou te ka genyen, tout rezoud anndan. Sou tèt misye m ap fè kay sa. E kay la li menm, nan jou yo la fò m degaje m la pou m fè kòb la sou misye pou m koule dal la. Se kwè lontan, lontan la, lè tout Ayisyen potko ale, bon m p ap ba w manti. Franchman kay la te gentan fini lontan, lontan, lontan. Li se yon nèg, li bay kamera, li fè m konfyans. M pa ta renmen misye ta vin yon lòt moun la menm, m p ap tolere l pou li. M p ap tolere l menm. Fè ti rapò a voye bay misye la. Shit man, bagay yo raz kounya wi man. Baby te byen la, m te konn ap bèlè bay blag ansanm a misye man. Ah. Met moun nan deyò poutèt on fanm man. Kanmenm li pa grav non. Ou gon fanm menm, menm lakay ou li pap vin wè w tanzantan. Raz nan peyi man. M konnen w depi lontan men ou konnen apre sa k fin rive m nan sa vle di wi ou akeyi m se byen men m pa t ap renmen men m t ap renmen pou nou pale. Kòmsi w pa ta renmen pou menm bagay lan met fèt, moun ki mete w deyò a. M pa t ap renmen tankou pou n vin nan litig. Mwen pa janm pale m de moun ki mete w deyò a non men. Ah bagay sa yon long istwa lè n ap pale de bagay sa. Yon ti banm, banm yon ti dyalòg. Monchè, anfèt misye gon fanm, yon fanm misye genyen men. Non, e pa sa, m kwè ou te gentan di m sa wi. Men patnè a kijan l rele menn? E pa yon moun m konnen, yon moun m rekonèt? Bon m pa konn si w konnen l men misye, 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 misye yon jan popilè paske misye isi lontan, misye rele AMK.